Ah, pran swen pye m wi, apre sa m p ap peye non. Rache pye w, frè, sa pran swen pye w la. Dat yo, kounye a kou pye w fin bèl la, w filme l, ale. Lè l te eta l te ye a, w pa t janm filme l. Ki eta l te ye? Ale, fè rache pye w, ou mèt lage pye w ban mwen, wi. Ap fè masaj. Woy pral gen zen. Bon, ou konnen lè moun ap fè zong pye yo pou la premyè fwa, la konn kòman lache pye l la. Depi w kenbe anba pla pye m, san m dous menn. Ou dous. Ale. A ti dous raz. Antoulèka, piga m ba w chak samdi oubyen chak 15 jou. Chak samdi depi m gen tan. Depi w vin Chili ou poko janm fè l? Oh! Jan m te wè li a, ou poko fè l, Faes. Jan m te wè a ou poko fè l. Ok, mete l la. Ou wè zong yo? Makak. Kounya la, Wendy pral bezwen vin nan studio a la tou wi. Wendy! Tande Kin. An ti bal respè a. Ou tande Kin, ou pa wè Bal respè a. Ey, m pa konnen paske m pa renmen rap. M pa renmen mizik rap. Men m renmen mizik yo pa fè. Ou pa renmen mizik mwen yo tou? Ou gon mizik frèm. Oh! Ou pa. Video a bèl. Eh, ou vle pa renmen mizik mwen yo tou? Non, frèm. Non, salad, non, poze w. Yo. Apre mwen e Kin nan ki vini wi. Kounye a Merline pil kòmantè l bezwen anba video la la. Ou fè wè l vin pale de Kin nan nan video a. Oh, jan m pral fè. Pa gon blese nan sa wi. Kenbe, kenbe pou mwen, kenbe pou mwen pou m debouche. Vire kamera a sou mwen, m pa kab debouche. Vire kamera a sou mwen. E sou kamera a ye la? Vire l, telefòn nan. Vire telefòn nan men sa. Swè, ala kot, ala kot atis sòt papa. Epi tou, an prensip, m pa ta sipoze, m sipoze stop li pou m fè yon lòt bagay sou li. Antoulèka pati sa w pa bezwen mete l non. Al dèyè la. Kòman pou m fè annik rete yon kamera te sou mwen m annik rete m vire l. La koupe, la koupe. Wi, men wi, prefere l koupe. M non, se konsa koupe l, nan ki koupe l pral ye. Ah, ou men job. M ap lage l, m ap lage l jan l ye a. Enben, bon pil bon. Mwen gentan ap fè, ap fè bri. Bon pil bon makak ou vin filme. Makak. Oh, kouman yon kamera m ap filme pou m pa ka koupe, fè vire pou m voup m vire l sou fè. Pou kamera pou pa di bagay mwen diferan. Li gen bon fan. E sa fè l bay bagay yo jan l vle a. Fan, men e sa, mwen m pa gen fan non m gen fanmi. E pa fanatik m gen ankò non m gen fanmi, ay nenpòt sa m ba yo. Yo pa ka pa pran l. Ou ba yo l san filtè. Fòk yo sipòte m. Ou konprann? Ya. Fans yo, m ap ret tann nou, m ap ret tann nou, ou konprann? Nou gen 3 youtoubè la, mwen menm, Team Lova Blanchard epi Merline Nixie, chita la avèk Fanny la. M pral met link tou le 3 nan deskripsyon, m pase ba yo love la, ok? Ya, m ale! Lova. Bay pèp la, fè pèp la yon ti babay. Fè pèp la yon ti tchaw. Tchaw. Ya, Merline Nixie, fè pèp la yon ti tchaw. Merline moutre pèp la ou menm pou y al abòne w. Bye! Al abòne, pa bliye abòne chanèl mwen an ki se Merline Lexi wap jwenn li anba videyo a. Bye! Pow pow! Epi Fafa Royal ou konprann? Ya, depi n tande vwa sa, se vwa k pase pran Baky, Fantom, Izolan ou di Roodboy sou track la, nou rann track moman, ou konprann? Epi respè, m ale. Kin nan, kin nan rete.